Gwo panik ant Ti Michel e Kandoudou. Bonjou, bonswa tout moun, se toujou yon plezi pou n rantre lakay ou pou n kapab pale w de reyalite e tchanma la. Sa k pase Ti Michel ansanm avèk Kandoudou? Ebyen gwo panik arive met pye ant Ti Michel e Kandoudou. Se ke yeswa nan Hollywood, tout moun kapab remake, se ke Ti Michel pa t la pou l te kapab jwe ansanm avèk Disip. Se ke tout moun te kapab remake, se ke Kandoudou ki te top devan djaz la, kote li menm li t ap mete pèfòmans. N ap raple w se ke yeswa nan Hollywood, kote te gen Disip ansanm avèk Zenglen ki t ap jwe, se ke de bal sa yo se de djaz sa yo se de djaz ki ta pral byen pase nan Hollywood yeswa. Ebyen, medam, mesye, se ke Ti Michel, se ke nan semèn ki sot pase a, nou te kapab remake Ti Michel ki te al pèfòme ansanm avèk Zenglen an Frans, paske gen mizisyen ki pa t ka rive vwayaje pou yo te kapab al jwe ansanm avèk Zenglen. Ebyen, se ke Ti Michel li menm, li te deplase al pèfòme ansanm avèk Zenglen. Ann rete nan dosye Kandoudou a ansanm avèk Ti Michel. Medam, mesye, Ti Michel nan yon live li t ap fè, se ke li pral fè konnen se ke Kandoudou jalou de li depi an 2023, kote yo te konn jwe ansanm nan Disip, li menm ansanm avèk Kandoudou. Ebyen, selon Ti Michel, Ti Michel pral fè konnen se ke Kandoudou te rele Gazzman Couleur pou l di l ke se swa li menm oubyen Ti Michel. Ebyen, se ke Ti Michel pral deklare se ke se depi lè sa, se ke pwoblèm met pye antre li menm ansanm avèk Kandoudou. Ebyen, tout moun te kapab remake pandan Kandoudou te ankò nan ekip, ebyen, Ti Michel, se ke ki t ap pèfòme ansanm avèk Disip, se ke tout moun te kapab remake, depi lè Ti Michel rantre anndan Disip, te gen yon chalè, se ke te gen yon lòt chanjman, e Disip ki vrèman ap monte yon masife. Medam, mesye, se ke yeswa nan Hollywood, tout moun t ap atann Kandoudou, Ti Michel, ebyen, se ke tout moun kapab wè, se ke Ti Michel pa prezan. Ebyen, Ti Michel li menm, li pral deklare se ke Kandoudou jalou de li depi an 2023, e se yonn nan rezon ki fè ta sanble Ti Michel li menm, li ta sanble, ebyen, lage pye l, li pa nan Disip ankò. Medam, mesye, selon Ti Michel, li pral di ke Shabba te di Kandoudou li pa sonnen ekip e Kandoudou te konsyan de sa. Sa se Ti Michel ki pral revele sa. Ebyen, se ke selon Ti Michel, li pral di, se ke Shabba te deja an dezakò ansanm avèk Kandoudou, paske Kandoudou pa t ka sonnen ekip. E nou kapab remake, Shabba nan entèvyou ansanm avèk Venus, kote li menm li ta pale de nouvo gitaris ki ranplase Kandoudou nan ekip. Ebyen, lè yo te finalman ap poze Shabba kesyon sou Kandoudou, ebyen Shabba te di, ann pase sou sa, se ke Shabba pa t deside reponn kesyon sou Kandoudou. Medam, mesye, se ke se konsa sitiyasyon Etchanmal ap devolye. Ou menm k ap gade nou, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, pou w ka toujou jwenn chak videyo n ap lage sou li, paske nou toujou la pou n kapab rete w enfòme de tout sa k ap pase nan reyalite Etchanmal la. Mèsi tout moun, n ap kwaze nan lòt videyo.